Epi lòt bagay ki fòme moun pi byen toujou, m pa konn si ladan m te pase, e se skout. M kapab di w skout la oo, se yon bagay ki vrèman, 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 li fòme moun vre menn. M pa konnen Antoine si kòmsa ou konn asosyasyon sa k rele skout la menn. A wi, m pa pral di w m konn patisipe, men vrèman m gen de pwòch mwen ki patisipe. E dèfwa lè n ap kominike, se vrèman, vrèman anpil bagay. E se sa bay ankourajman tou. E si yon moun ta gen posibilite pou patisipe, m panse se trè trè enpòtan. W ap jwenn fòmasyon e gen anpil bagay tou w ap aprann nan sa yo rele skout la. Yeah. Pou w konpòte w baz. Ou konprann? Menm jan m te pale ansanm avèk frè a, m te di skout. M ap pran egzanp de skout ansanm avèk nou. M kapab di w skout se youn nan asosyasyon ki ba timoun nan tout kalte fòmasyon. Whatever, e lè fini tou skout, whatever moun ou ye a ou ka rantre nan skout. Kit ou te pankotis, vodouyizan, whatever sa w te ye a ou ka rantre nan skout. E whatever sa w te ye a tou, w ap pran fòmasyon nan tout bagay sa yo. Ou konprann? Epi se lè sa tou, ou menm tou, ou pral fòme. E sa fè kòmsa tou, gen anpil moun ki konn ap di konsa ke gen kiwo, gen skout, e moun sa yo kòmsi nan di w yo pa senp, gen moun ki konn di se dyab yo ye. E poutan se pa vre. Kòmsi nan di w, tout sa ke ou menm ou pa konnen, li odesi de ou menm. Ou konprann? E sa k fè kòmsi nan di w gen moun ki di Bondye, Bondye se mistik li ye, Satan se mistik. Wi tou lè de mistik paske li fè yon bagay odesi de ou menm, ke ou menm ou pa konnen. Ou konprann sa m di w lan? Si m vin la, m fè yon kout siflè, epi ou wè tout moun ki te skout la rasanble, w ap di se yon bagay mistik. Se paske ou menm ou pa pran fòmasyon de li menm. Ou konprann? Se konsa se konsa ke ou menm ou fòme. Lè ke ou menm ou fòme, e ou konn kijan kòmsa ou sipoze konpòte w avèk yon moun. Ann pran ann pran le ka de yon e de yon moun ki nan lari. Avèk yon timoun ki leve nan lari, avèk yon timoun ki leve andedan yon kay. Ok? M ap pran timoun ki leve andedan kay la, li gen 2 bagay, li gen 2 bagay anplis e timoun ki leve nan lari a. Premyèman, timoun ki leve andedan kay la, yo voye l lekòl. Li konn li, li konn ekri. Ok? Epi li, li edike, epi li menm li fòme. Ou konprann? Sa vle di li pran lè 2 alafwa. Li pran lè 2 alafwa. Men, pandansetan ke m ap di w konsa, timoun ki leve andedan kay la, genyen k ka pran youn tou, sèlman edikasyon an, paske m di w konsa ke, e edike a, w ap jwenn li paran, e fòme a, w ap jwenn se paran w ki plis ba ou l. Men pandansetan tou, gen anpil paran ki pa fòme timoun. Nan sans m ap di w konsa gen anpil paran ki pa fòme timoun nan, e paran gen dwa kòmsi nan di w, kèm m konn di yo konn di bagay sa, li dolote timoun nan. Sa timoun nan fè sa l vle, sa l pito, jan l vle, jan l pito, timoun nan antre ak yon bagay la, li pa p mande l sa ke l, ki kote l jwenn li, epi timoun nan al lekòl, ou wè l vin avèk bonbon, ou wè l vin avèk lòt, lòt plim, e lòt kaye, ou pa mande l kote l jwenn li. Non, ou sipoze di l kote l jwenn li, epi de, pou w fè l tou kite l anndan valiz lan, epi demen maten bonè bonè pou l pote l ba madam nan, pou l remèt li. Ou konprann sa m di w? Sa son, sa son fòmasyon li, sa e fòme yo fòme timoun nan. Ou konprann? Epi, pou timoun ki nan lari a li menm, kisa ke li menm li jwenn nan lari a? Li jwenn kote pi gran ap toupizi l. Li jwenn kote pi gran li menm, depi l, depi l, depi ke li menm li jwenn tout pi gran, sa l ap fè, gon bagay m konn wè Okay wi, nèg yo ap rale l anba tounen yo, yo rele l siman. Ou konprann? Yo rele l siman. E li jwenn lòt timoun ankò bò kote l lan, k ap, k ap fè yon seri, k ap jwe aza. E fòme l ap fòme tèt li la. Ou konprann? L ap fòme tèt li, men nou pa pral di l. L ap fòme tèt li, m kab di bon. Nan sans pozitif la, non. Nan sans negatif la. N ap pran l nan sans negatif la. Nan sans negatif lan. E pandansetan tou, li nan sans negatif lan. E menm sans negatif sa, li konn vire an sans pozitif wi. Pafwa gen de timoun ou konn wè kòmsi nan di w ki nan lari an. Se akoz paran l pa genyen oubyen depi l fèt, manman l lage l nan lari a, li tou nan lari a. Men genyen k nan lari a, tout sa w wè lari a ba yo a, yo sèvi ansanm avè l, men yo pa sèvi ansanm avè l pou yo fè de mal. Ou konprann? Gen anpil moun ki nan lari kòmsi nan di w, m pa kache di w sa, ou mèt te ofri yo milyon pou y al tire yon moun, yo p ap tire l. Ou konprann? Pou y al boule yon bagay yon moun te posede, yo p ap fè l. Pandansetan tou, gen moun ki edike, ki sot, ki fè, e, ki al lekòl, ki fè tout gran zetid li, Ou ba l lajan la frè m li pral tire w frè. E nou rele sa gon mank de fòmasyon lakay li. Ou konprann sa m di w la? E fòme l pa fòme. Li edike men l pa fòme. Ou konprann? Se nan sans sa m ap vin avè l pou ou la. E pou n kontinye, e m panse ke ou menm ki deja e gon responsabilite pou fòme e pou edike yon timoun oubyen kèlkeswa tip de moun li ye an, e gon fason ou kapab fè l. E m panse ke e imen an swa e li bezwen pou l fòme, li bezwen pou l edike men e edikasyon an sipoze fèt san vyolans. E m panse ke e ou menm ki deja konnen l, nou gen anpil kote e gen moun ki di ke y ap edike timoun ou dimwens y ap fòme timoun men e yo fè yo kontinye ap fè vyolans sou timoun nan pandan ke yo di y ap edike l. E fò m di w zanmi m, Edikasyon an, pou bay yon timoun, pou w edike yon timoun ou dimwens pou w fòme l, e l mande pou w mete tout sajès ou deyò, e tout amou w tou pou timoun sa a, e l gon fason pou w fè l. E ou pa gen dwa pou w ap edike yon timoun, e pou w ap leve, pou w ap pran m pa konnen kòman konn di l konn frete timoun nan. E sa pa vrèman fèt. E timoun nan ou kapab ap edike l, e ou pale avèk li saj, e m kapab di ou, si timoun sa ta fè yon bagay ou dimwens, e ou wè l gen li gen difikilte pou l konprann ou, e m ap mande w pou w pa frete l, frete l la sa p ap mennen l, sa p ap mennen l e pi lwen. Lè w frete l, okontrè, e w ap mete yon pè lakay timoun nan kote ke l menm li pral gen difikilte pou l adapte l avèk sa w ap eksplike l lan, ou dimwens sa w ap di l pou l fè an. E m panse ke li trè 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 enpòtan kote ke nou menm, e nou gen yon sistèm, m kapab di sitou nou menm lè Ayisyen, e kote ke a nenpòt kèl moman, e nou ap tape timoun nan, n ap frete l, e dèfwa m kapab di gen nan nou ki fè l, e m kapab di avèk yon emosyon kote ke ou ka, ou gen, ou konn, yo konn fwape timoun nan, e kote ou pa t dwe frape l, e m gen enpresyon sa a li menm, se yon bagay pou n chanje lakay nou paske yn fwa ke w ap frete yon timoun ou dimwens w ap frape l dè kote ou pa t dwe fè l, e pi devan m gen enpresyon li gen yon konsekans li pral pote nan sou sante timoun nan m kapab di an swa. Wi, jan ke w di an Antoine, men menm e bon, m pa konnen si te gen moun ki te pase mati sa, men gon seri de bagay m pa t pase. E m pa t pase kòmsi nan di w pou manman m ap pede bat mwen, maspinen m. Men, mwen wè l kay vwazinaj, mwen wè l lòt kote. Paske gen anpil moun kòmsi m ta di w ki panse kòmsi m ta di w pou yo fè edikasyon timoun, se lè kòmsi m ta di w timoun nan sot lekòl. Bon, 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 bon m di sa. Gen anpil moun kòmsi m ta di w ki panse edikasyon timoun nan kijan l fèt. Yo panse men kijan l fèt. M ap di w plizyè ayisyen, oubyen plizyè, bon m di ayisyen se pa se e le maskilen an pòt le feminen. Ok. Plizyè ayisyen kijan ke yo panse edikasyon li menm li fèt. Sitou pou madan Sara yo. Yo pran timoun nan, granm maten yo leve yo fè manje pou li. Se byen. Yo ba l lajan pou l al lekòl. Yo voye l lekòl. Epi yo menm y al nan mache. Lè ke y al nan mache a, yo fè tout jounen an nan mache. Epi pandan ke yo fè tout jounen an nan mache, lè timoun nan vini, timoun nan pa jwenn, timoun nan gendwa gen yon gran sè l oubyen yon gran frè l anndan kay la. Se de timoun, youn gendwa gen dizan, lòt la gen uitan. Epi lè w gade wè pi gran an al nan jwe, epi lòt la menm nan ki vin sot lekòl la tou, yo toulède al nan jwe. Epi pou yon paran li menm, li gentan konnen depi l voye pitit li lekòl se sa ase. Non, se pa sa ase. Fòk ou menm, lè ke timoun, lè ke w vin sot nan mache, e fòk ou degaje w pou wè si ke ou menm ou kapab sot nan mache yon ti jan pi bonè. Si ke w ap fè mache andeyò, kòmsi m ta di w, si w ret nan vil Okay, epi w ap fè mache Lèzanglè, w ap fè mache Kanperen, w ap fè mache Manich, w ap fè mache toupatou, ok. Fòk ou degaje w, ou gentan soti, ou gentan kite mache a nan yon lè, epi pou gentan antre lakay ou, pou fè timoun sa etidye, pou l kapab aprann, ou konprann. Men gen anpil paran tou, ki annik ba timoun nan yon valiz, li mete l sou do l, epi l voye timoun nan, li ba l manje epi l voye timoun nan lekòl. Li pa prese konn si timoun nan pase, li pa prese konn si kisa timoun nan ap regle lekòl, li pa prese konn anyen ditou. Pandansetan, se pa sa l ye ditou. Lè ke kòmsadwa w ap fè yon, ou bezwen fòme yon timoun, ou bezwen fè edikasyon yon timoun, Fòk ou ba timoun sa yon tan, m konnen fòk ou travay. A vle di, avèk sa w ap fè a, se avè l pou timoun nan manje, se avè l pou peye lekòl la, se avè l pou peye lwaye a. Men ou menm tou, fòk ou ba timoun sa yon edikasyon ki asire. Fòk ou kapab fòme timoun sa. Si ke ou menm, ou pa fòme timoun sa, demen la timoun nan ka gen edikasyon, l ap kanpe nan boul figi w la, l ap joure w.